Salut mesye, silvouplè ou ka lage m pi ba a? M pa gen pwoblèm pou m lage w pi ba non, men ou konnen chofè taksi m ye, e pa woulib mwen bay non. Oh non mesye, mwen pa rive jiske la non. Se nan restoran pi ba mwen prale, mwen santi mwen pa ka mache a pye, kòm mwen wè w ap pase, mwen kanpe w pou ka lage m anba, men lè m rive m ap peye w mesye, se pa woulib non mwen mande w. Oh, restoran menm, si m te konn nan restoran w ta prale, m pa t ap menm kite w kanpe non, se mwen ki t ap kanpe pou ou wi chòdi. Men moute non. Oh madam, Ayiti w ap viv, kòman w fè bèl konsa? Non mesye, mwen pa viv Ayiti non, mwen apèn antre wi. Oh, sa fè figi a bèl konsa baby, wi. Tankou moun ki ta viv Etazini, ou konnen lòt bò a se anglè yo pale, ou konprann sa m di w lan? My name is Biz, H, H, A, M, C, Tchoulo le grand planteur, ou konprann sa m di w lan? Oh baby, w ap fè m ri wi, kisa w vin di m la menm? Ou vin di m kijan w rele? M konprann kreyòl wi, pito pale kreyòl ke w pale anglè w sot pale a. Ah cheri, ou konnen se yon depòte m ye, ou konprann sa m di w lan, mwen te fè 10 an viv lòt bò a. Se tou dènyèman la yo depòte m, kreyòl mwen yon ti jan lou, ou konprann sa m di w lan baby. Oh men poukisa yo depòte w la menm? Genlè se pou anglè ou pa t ka pale, sa k fè yo depòte w la? Oh non baby, ou konnen lè mwen te lòt bò a, e taksi mwen te fè, te gen yon demwazèl mwen t ap pote al manje nan yon restoran. Mwen t ap pale ansanm avè l, mwen fè konesans ansanm avè l. Kounya, mwen di yon vye anglè, kounya l tonbe ri m. Mwen tou voye l al jwenn Bondye, e poutèt sa, yo depòte m nan wi. Ok baby, enben mete m atè la non. M rive wi, w ap ka akonpanye moun al manje ansanm? Oh cheri, ou pa bezwen sote non, ou pa bezwen pè, mwen p ap fè w anyen non. Kòman pou m al manje ansanm avè w la? Yo pa vle m manje nan men moun non. M ap akonpanye w, m pral nan restoran ansanm avè w, men m p ap manje non. Ou wè sa m di w lan baby, n ap fè yon ti mache pou nou nèk rantre nan restoran, men restoran sa fè bon manje. Ti manje yo gou wi. Men m pa manje nan lari non, ni m pa manje nan restoran. Oh, bon, w pa manje nan lari, ou pa manje nan restoran, kijan w fè konnen manje a gou? Oh baby, mwen m depi m pran sant manje a, m gentan wè manje a gou wi, ou konprann sa m di w lan, si l pa bon m ap di l pa bon, si l bon m ap di l bon, e sant manje a pou m pa pran. Cheri m fin manje, men peye non. Oh, kòman sa menm? Mwen pa di w m t ap vin manje non, se ou k pran m ou vin la ansanm avè m, kounye a m ap gad bouch ou k ap manje, konnen bouch mwen kouri dlo mwen menm. Mwen pran 2 kiyè manje, men m pa di w m t ap vin nan restoran non, men degaje w peye non chòdi. Oh, kòman w fè mawozo konsa? Kòman w rele ankò? Tchoulo le grand planteur, ou sanble yon gran plantè wi. Kòman w fè mwen k pou peye a? Ou gen dwa mache avèk yon fi pou vin nan restoran ansanm avè l, se ou k pou peye pou li? Oh shit, m fèk fon mò la. M pral voye w al jwenn Bondye talè, kite w pa peye manje a la. M pa di w m t ap vin manje non, mwen te di m t ap akonpanye w. Ou vin nan restoran men m pa di w m t ap manje non, ou konnen. W ap manje, m ap gade w nan je, bouch m ap kouri dlo. M pran 2 kiyè, men m pa t grangou non. Menm ke vant mwen pa t gen anyen ladan l, men m pa t grangou. Eskize mwen mesye, men e kote sèvez la? Sèvez! Wi, vin desèvi m non. Mwen wè tou pran kòb lan. Ok. E m pa rive jiske la mesye. Men ok. Al depoze m kote w te pran m nan mwen silvouplè.